Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade ti videyo sa. Jodi a, èske w te konnen gen 3 matirite ou dwe genyen avan w pran yon desizyon pou fonde yon fanmi oubyen yon fwaye, jan n te ka di l? Premye matirite ou bezwen, ou bezwen yon matirite espirityèl. Lè gen yon pwoblèm nan fanmi an pou nou, kòman nou pral jere emosyon nou, ki kote nou prale kòm gid nou. Dezyèm matirite ou bezwen, w ap bezwen matirite ekonomik. Matirite ekonomik lan pou reponn a responsabilite timoun nan, paske w konnen imedyatman paran pèdi pwotokòl ekonomik lan, li pa gen kontwòl timoun nan ankò. Twazyèm matirite ou bezwen, ou bezwen matirite entèlektyèl. Non sèlman pou ede timoun yo nan devwa, e pou kontwole yo tou, sa y ap li, sa y ap gade, paske ou bezwen matirite entèlektyèl pou ede yo nan sans sa. An gwo se sa, si ou bezwen plis detay, kòmante, pataje e like. Mwah!